Kè se yon ògàn ki pi enpòtan nan yon moun. Nou tout konnen depi kè a pa bat, p ap gen lavi ankò. Men malerèzman se li menm ke nou pi neglije. Aliman ki pa bon pou li, se li menm ke nou konsome chak jou. Yo fè konnen ke Ozetazini, chak 36 segond, yon moun mouri akoz de maladi kè. Pou mond lan, 17,9 milyon moun mouri chak ane. Ebyen poutèt sa, jodi a mwen pote 10 pwodui ki bon pou moun ki fè kè. Deja mwen di w byenvni. Pwodui k ap parèt avan an se legim. Vejetal sa yo ki se epina, chou, bwokoli, yo gen vitamin K ak nitrat. Y ap redui presyon san an, y ap tou amelyore fonksyon ateryèl lan. Lòt pwodui ke mwen gen nan lis lan se lay. Lay tou redui presyon san ansanm ak tout kolestewòl. Manje anpil lay. Zoranj. Ji zoranj gen potasyòm ladan l, l ap ede w kontwole presyon san an, l ap lave veso sangen yo an menm tan. Pwason. E pa tout pwason ki bon pou moun ki fè kè. Pwason ki bon pou moun ki fè kè yo se somon, touna, aransèl. Y ap ede w redui nan maladi kè an e presyon san ansanm avèk tout kolestewòl. Lòt pwodui ke m gen nan lis lan se tomat. Tomat gen anpil likopèn ladan l k ap pèmèt ou redui maladi kè ansanm avèk stwok. Lòt pwodui ankò ki se zaboka. Zaboka rich an potasyòm k ap pèmèt ou redui nan kolestewòl ak presyon san an tou. Pwa. Pwa yo ap pèmèt enflamasyon yo desann ansanm avèk kolestewòl ni presyon san an. Ble ak avwàn. Gen etid ki montre konsome anpil ble ak avwàn pèmèt ou redui kolestewòl ak presyon san e menm bese risk pou moun fè kè. Avan dènye pwodui mwen gen nan lis lan, ki se frèz. Frèz gen anpil antioksidan ladan l. Gen yon etid ki montre frèz redui yon pakèt risk ki ka koze maladi kè. Dènye pwodui ke m gen nan lis lan, se lwil doliv. Lwil doliv gen anpil antioksidan ladan l tou. Li redui risk pou moun pa fè kè, ansanm avèk presyon san. Se la ke videyo a pran fen. M ap di w mèsi dèske w te vin gad videyo an. Si ke w renmen sa k sot fèt lan, ban m yon like. E pa bliye abòne a chanèl la si w poko abòne. Randevou kase ak yon lòt videyo. Bye.